Lè mwen leve lè maten, nan lawouze m badichonnen, mwen. Kòman nou ye, kòman nou ye Ayisyen, kou aletranje, kou lòt bò dlo, kou Ayiti di. N ap eskize m anpil, non an se Naki Serum dèske m do tounen nan videyo a paske ou konnen kòlèt debwaye pa vle di sanzave. Se pandan m lakay mwen, nan kay kote m anfème an, paske depi w gate yon kle, sa depan de mèt kay la. Bon, si w pa t gen yon bon dizon avè l, e ou pou mete kle w. Sa e kote m rete lakay mwen la, men an menm tan tou m ap viv Brezil. Paske gen anpil bon bagay m wè sou entènèt, konsa tou m wè gen move tou. Sa se yon egzanp, m ap mande nou lè nou ap gade ti videyo sa yo, e pa pou di egzanp sèlman non, se yon ti koudèy m vle nou pote epi tou pou nou jis pataje videyo a lè nou wè l sou Facebook oubyen lè nou wè l tou sou YouTube. An menm tan tou, non an se Naki Serum ki sou YouTube. Depi nou annik ale n make Naki Serum, n ap wè tout bon ti videyo m lage, bon ti bagay funny. Paske gen anpil bon ti bagay tou ki sou YouTube. Sa se yon kle pòt kay mwen la ki kraze, ki deranje, sa yo di. Sa m fè, m achte yon kle. Lè m achte kle a kounya nan kenkayri kote m achte l la. Kounya la, m pa konn kòman pou m mete kle a. M di kèt, m pral peye 100 reyal pou m al mete kle 100 konbyen reyal, epi tou 100 konbyen reyal sa l ap itil mwen demen. An menm tan tou, kòb ki prèske evalye a 20 dola ameriken, prèske, li nan 20 dola menm. Sa m fè? Lè m fin achte kle a, m antre nan YouTube. M di bon, pa eksperyans, m ap wè si m pa ka mete kle a. Sa m fè? M ale, m gade, m wè lè m fin achte kle a, m anvi demoute kle a. M di ok. M gade m wè yo mete yon papye anndan kle a ki pa anba. Se sa k fè fò anpil moun pote anpil bon jan atansyon. Yon seri de moun kòmsi k ap achte yon seri de bagay nan kenkayri, bagay yo vin avèk tout enstriksyon yo kòman pou mete yo. Kòmsi menm lè w peye yon bòs pou mete l tou, bòs la li menm li fò tou, men ou menm ou sipoze mete tout bagay an pratik kòmsi e pa nan teyori sèlman ou sipoze ye. Kòmsi lè w nan teyori a tou ou sipoze kòmsi jis travay kòmsi pou mete bagay yo an pratik tou paske blan an pa sòt li pa egare kèlkeswa sa l ap vann li mete enstriksyon an papye kanmenm. Men m gade m wè Ayiti gen moun ki konn ap bay yon moun ranje yon bagay pou yo premye papye a bòs la oubyen m pa konnen e pa pou di kraze m ap kraze bòs yo moun ki swadizan ki ka mete yon kle kèlkeswa sa w ap fè nan domèn nan. Pa gen anyen ki difisil se jis pratike, aplike. M gade m wè papye t nan bagay la premye sa moun nan fè l voye papye a jete ni l pa gade anyen. Paske m wè pi fasil lè m gen blan m konn ap travay ansanm avè. Premye sa yo fè papye yo ba la yo gade l, yo analize l epi yo met tout an pratik. Men sa vin rann tou gen anpil Ayisyen kòmsi k ap travay avè blan tou, sa manke yo pa gen entèlijans tou. Konsa tou gen entèlijans, m p ap di tout. Men si w demoutre w pa met entèlijans ou deyò, demen ou k ap wè l. Konsa tou lè moun antre nan YouTube, e bagay politik sèlman k enterese w, bagay k ap pase nan peyi a, m pa di ou pa ka gade bagay k ap pase nan peyi a non, men gen anpil bon bagay ki sou YouTube tou, ou ka aprann pa mwayen kòmsi entèlijans. Paske YouTube la ou mèt wè l la, e pa pou chawa pete a li gen ladann sèlman, gen bon bagay ladann tou, ni Facebook tou. Si w ret bò pati chawa pete a, chawa pete a li menm, li menm k ap fè efè sou ou, si w jis kòmsi li menm ou vle pratike. Men sa k bon yo se li ou vle pratike an tèm bon, ou met konesans ou a sa plas. W ap aprann de bagay ki bon pou nanm ou, k ap sèvi w demen, ou ka rantre lajan nan pòch ou. Paske pou moman kowonaviris la la, gen anpil moun ki p ap travay, yo ret lakay yo. Kòmsi lè yo ouvè telefòn yo, se mizik. Mizik la bon tou, ou ka tande l, paske mizik se pasyon e lanmou e bon bagay. Men, sa depan de mizik w ap tande a, ki gen bon tèks bagay ladan l tou. Sa fè m konprann, si yon moun bay 2 ou 2 tap, gen de bagay sou entènèt moun ka aprann. E pa pou di al gade videyo, gade fim, bagay sa yo. Mwen menm, se sa m te vle di nou an tèm kòmsi pa entèlijans, kòman m mete yon kle. E menm jan tou, si m ta vin arive jwenn yon blan kòmsi k ap bezwen moun pou mete de twa kle pou li bagay, m ap mete l. Menm si tout kle pa di, pa menm jan, men YouTube la, l ap ban m kòman pou m mete l kanmenm. Sa e manch kle a m ap met la. Manch kle a li vini avèk de ti bagay plastik. Men de ti bagay ki plastik sa yo, e li t rann kle a vin kwochte nan pòt la pou lè pòt la w ap rale l pou l pa twò souke. Paske si l souke l ap gate kle a rapid. Ti tou sa ou wè m ap moutre la, avèk ti pin fè sa ki pral anndan ti tou a, se li menm kòmsi lè pòt la vin pa anndan, ou oblije mete ti pin fè a. Lè manch kle a tout lòt sak gen youn agoch gen youn adwat ou sipoze mete l lè w fin mete l tou de epi w kwochte l li gen yon ti tou ti tou a e li menm ou pral pran ti pin nan epi tou mete l nan mitan epi w frape l kounye a m fin mete de pòt sa yo de manch kle a la epi tou kè m kontan m ap danse e konsa li ye pa entèlijans ak pasyans w ap jwenn trip foumi paske m pa t janm konnen kòmsi yon kle te fasil pou mete. Men m konn wè moun ap mete kle bagay sa yo, men m te panse yon pakèt bagay manti. Kou w kòmanse pran nan tewori epi kou w vin fè pratik, w ap wè tout bagay klè kou kòk. Bon menm lè m te rive Ayiti, menm lè m te rive wadèvè peyi a, m ka mete anpil kle pa mwayen entèlijans. M ap mande nou, lè nou ap gade bagay sou YouTube, gade bagay nou konnen k ap nouri nanm nou, k ap bon, nouri nanm nou, k ap bon pou nou demen pou nou ka viv, pou nou met lajan nan pòch nou, pou nou viv avèk zanmi, fanmi nou, pitit nou tou. E konsa l ye. Paske, pou m te peye mete kle sa la, fò m ta gen prèske 20 a 25 dola ameriken. Paske ti pin nan wè m fin mete a la, m ap frape l, paske fò frape l pou ti pin nan byen kwochte anndan, paske depi w wè ti pin nan pa byen kwochte, nenpòt erè moun nan pase yon kouto pa dèyè pòt la, ap ouvè kle a. Bon, pòt mwen kwochte la kounya la, m ap danse kè m kontan. Monchè se ti videyo sa m t ap bay moun mwen yo, lè nou wè l n ap pataje l epi fè ti kòmantè tou. Pataje l paske si nou ale sou YouTube tou n ap wè m gen plizyè ti videyo. Prete atansyon tou ladan yo. Bon bagay funny. Non an se Naky Seum, mèsi anpil dèske nou prete m atansyon nou mezanmi. Enpòtan anpil.